Nou konnen ou menm sou kesyon batay ant Masi Madi, se yon atik e se yon batay ou fè anpil, ou mennen anpil batay pou kesyon sa. Men atravè dekrè sa ki soti yè la, nan atik 5 dekrè a, atik 5 dekrè a, prezidan oubyen responsab leta yo di, sou kesyon sa, lè fi oubyen sou kesyon, m te ka rele l konsa, mòfoloji yo. Donk gason li legal kounya pou w vin fi, fi kapab vin gason. Donk nan tèt ou kisa w di? Bon, mwen menm mwen sèlman di ke mesye yo ap avanse vè bi yo, y ap avanse vè yon Ayiti ke yo menm yo gen nan tèt yo. E m ap ba w yon scoop sou radyo w la la kounye a. D'ici les prochains jours ou les prochains mois, w ap jwenn genyen yon dekrè ke prezidan Jovenel pral pran pou l legalize marigwana nan peyi a. E gwo koze! Wi, sa m ba ou l kòm scoop. Paske sa k ap fèt la la m te gentan konnen l, mwen konnen l t ap fèt. E pou pa met pèp la okouran omwen yo ta fon bagay pou di non yo pa vle li. Gen de batay ke n ap mennen. Batay yo, pafwa l mande nou dè zalye, paske pa bliye, prezidan Jovenel, li di mwen menm mwen pa senatè ankò, li menm li pral pa prezidan ankò an 2021. Donk lavwa ofisyèl ke m te genyen, tribin ofisyèl la, m pa sanse genyen l pou m te denonse kesyon sa a. Men mwen konnen ke mesye yo t ap bat pou yo legalize lomoseksyalite nan tout dimansyon l. E sa k soti ti nòt sa a, nou wè atire je sosyete a. M travay yè swa, yè de 4, de 2 zè jiska 11 è di swa sou li pou popilasyon omwen wè sa k ap pase a. Kote yo fouye paragraf sa a nan atik 5 lan, se yon kote moun p ap menm al gade paske w ap wè ide yo pa menm. Premye paragraf la, dezyèm paragraf la pa menm. Men prezidan an mete l paske li bezwen omwen legalize lomoseksyalite, legalize moun ki ka chanje kòk yo pou mete bouboun, retire bouboun, mete kòk. Gwo koze! Mentnan, sa ki pase nan kesyon sa kòm òm deta, fò n kesyone l sur le point de vue de sécurité nationale et sécurité publique. Paske jodi a la, ou gen dwa t ap chèche Jean Renel Senatus ki komèt yon enfraksyon e Jean Renel Senatus se yon gason, epi pi devan ou pral jwenn Jean Renel Senatus sa, menm Jean Renel Senatus sa, se li ki fi paske l chanje bouboun li, li mete sèks maskilen, li mete yon sèks feminen. Ebyen lè sa a kounye a ou gen pwoblèm. Mentnan w ap wè yo mete, yo bay moun nan 2 mwa pou l fè deklarasyon sa a. Men imajine w tou nan dekrè a, yo di ladan l ke yo pral pran yon arete ministeryèl an konsèy dè minis pou egzekisyon dekrè a. Sa di jiskaprezan nou pa menm genyen ONI ki reprezante nan seksyon kominal nou yo. E se nan ONI ke moun nan dwe fè deklarasyon an. Donk ou ka rive yon kote ou pa konnen an Ayiti kiyès moun ki fi, kiyès moun ki gason, e lè sa a gen zen. Men se pa la y ap rete, yo pral pi lwen. E se sa k fè mwen menm mwen m fè travay pa m nan pou m fè popilasyon an wè sa prezidan Jovenel ap fè jodi a. Mwen pral gade nan kòd penal la, paske yo gen entansyon pibliye kòd penal la avèk kori ke li te gen ladan l lan. Yo vle pibliye kòd penal la avèk, pandan y ap legalize de lòbèy ke yo vle legalize, kankou omoseksyalite, yo vle legalize tou bagay kanabis la, sa yo rele marigwana a. Donk, n a pral veye sa, n a pral gade l. Men kòm popilasyon jodi a l ap jere yon kesyon kovid 19, mwen panse se sa k fè prezidan Jovenel li chwazi pou li kanpe dèyè silans popilasyon an, dèyè jesyon kovid 19 la, pou l poze dè zak vrèman repreyansib pou sa. Atik m ap gade avè w la senatè Senatus se atik ke te m konnen w batay pou kesyon sa anpil, men dekrè a an jeneral ki lekti w de li? M pa tande w byen non. Atik m ap pale de li avè w la, atik kesyon mòfoloji a. M konnen w batay pou kesyon sa, men dekrè a an jeneral, ki lekti w de li? Bon, dekrè a pou mwen menm gen pwoblèm. Gen anpil pwoblèm ladan l paske maten m ap gade yon kote nèg yo fè yon referans de sanksyon a atik 1008 kòd penal la. M kwè se nan atik 27 dekrè a. Si w al nan kòd penal nou gen an vigè la, pa gen 1008 atik ladan l. Èske w la? Pa gen 1008 atik. Mentnan m wè, Rena, mwen, m sot twite la pou m di, atansyon, kòd penal la pa gen 1008 atik, ti mesye, n ap fè dezòd. M wè Reynald Libérus pibliye yon tweet kote l di kòd penal la adopte deja an konsèy dè minis. Sa vle di le code pénal est adopté sans même que les experts de la société, les gens qui, les magistrats, san ke moun ki travay refòm nan, yo pa menm konsilte yo. Bon, m panse yo ka pran travay ke m fè o nivo di Sena. Si yo pran travay ke m fè o nivo di Sena, yo plizoumwen ap fè nan Sena, m kontinye travay toujou. Mye pozisyone w pou nou, Senatè Senatus. Èske w tande m byen? Kòrèk. Wi, m di w, non sèlman mwen menm m te travay o nivo di Sena avèk senatè yo sou kòd penal la pandan 2 zan edmi, 3 zan, men m kontinye travay toujou mwen menm, lè m rive lakay mwen. M gen anpil ajou nou fè. Jodi a mwen panse ale pibliye kòd penal la san ke w pa tande kisa mèt Rony Magloire di, kisa Jean Renel Senatus di, kisa Exume di, kisa mèt Meuse di, ki ajou nou genyen pa rapò avèk mitasyon sosyete ap konnen, mwen panse se yon gwo fot ke li ye. Sepandan, piske se yon bann dekrè ke prezidan Jovenel ap pran, fò n konnen, yon lòt prezidan k ap vini aprè 7 fevriye 2021 kapab rantre tout lòbèy ke l pran yo. Ok Ann gade la senatè Senatus lè w pale m la ou ban m yon scoop m ap tounen sou li wi scoop marigwana m ap tounen sou li men ann gade nan mòfoloji a kisa w ap atann sosyalman lòske kòd penal la gen de bagay li pini bòn vi move mès de bagay konsa. Ebyen on va Atteinte à la pudeur. Non aplikab. Nan pral gen yon de tèks non aplikab, de tèks ki kontradiktwa youn avèk lòt, paske moun ki o nivo di palè nasyonal k ap ponn tèks sa yo, ou di mwens k ap pouse aske yo adopte pou dè enterè mesken, pèsonèl, ke yo ap pouse yo a, w ap rive w ap jwenn ou gen de tèks ki vin kreye yon emoraji lejislatif, kote ou pa konn ki tèks ki dwe aplike, e genyen ki kontradiktwa youn avèk lòt. Men jodi a, il est un fait que le président Jovenel et son pouvoir, ils ont légalisé l'intolérable en Haïti. Nan sans sa, pwoblèm nan se pral pou jij yo wi. Li, m pa kwè pwoblèm nan ap pou jij la, pwoblèm de sosyete. Premyè enstans ki pral frape de sa, se lafanmi. Premyè enstans ki pral pran kou nan sa k ap pase la a, li rele lafanmi. Paske se timoun yo de mesye k p ap konn kiyès ki papa, kiyès ki manman nan kay la. Jij yo gentan granmoun deja, yo gentan gen fòmasyon yo, yo gen edikasyon yo, yo gen enstriksyon yo ke resevwa deja. Malerezman, se lafanmi ki pral peye po kase a. Trè byen. Ann gade la kounye a, marigwana, ou di m nan 2 mwa dekrè ap soti? Mwen di w dans les jours qui viennent ou menm dans les mois qui viennent, le président Jovenel devrait légaliser la consommation du cannabis en Haïti. E l ap fè sa pa yon dekrè. Sa k pase? Sa k pase prezidan konsa? Kiyès ki dèyè tout bagay sa yo? M pa konnen frè m. M pa konnen. Antouka, m pral gade sa avèk ou la senatè Latortue e senatè Senatus, m wè jisteman BINUH li mande la wi pou refòm konstitisyonèl la. Ou tande pale de sa deja? Yo rele w sou kesyon sa deja? Non, yo pa gen moun ki rele m sou sa. E mwen, BINUH se sa se yon pòt pawòl de prezidan Jovenel. Ok. Se yon lòt, se yon sikirsal, e se mwen ki le di, se yon sikirsal de Palè Nasyonal. E gwo koze. E madam Lalime, malerezman, se sanse la pòte pawòl. Mentnan, mwen menm mwen, m pa pran o serye e fuit an avan ke madam Lalime fè, kote prezidan Jovenel li menm ap legalize l avèk, byen sur, ses conseillers. M pa pran l o serye. Paske pa gen moun ki t ap ka konprann yo pral fè refòm konstitisyonèl avèk prezidan Jovenel. Dans la mesure où menm son mandat, il n'est pas en mesure de le faire respecter. Menm son mandat. Èske ou konprann? Donk, m pa ka fè gran refòm sa yo. L ap ladan l wi. Prezidan Jovenel dwe ladan l. Li dwe nan refòm nan paske tout Ayisyen dwe anndan refòm nan. Sepandan, li pa ka mennen refòm nan nan moman ke li la a, avèk yon ilejitimite anraje, konprann, li pa ka jere peyi a vrèman, epi se moun sa a ou pral bay pou l manyen konstitisyon. Non, li p ap kapab. Mo yo, mo yo gen valè yo senatè Senatus, m wè gon pale anpil tou, dèfwa yo pale de amandman konstitisyon, dèfwa yo pale de nouvèl konstitisyon, donk mwen menm m jis tonbe nan toyiboyi, m pa konn kote m ye la a. Se pa ankò le moman, se aprè konferans nasyonal nou an pou nou di kisa nou vle, ki konstitisyon nou vle, ki peyi nou vle, ki lwa, ki edikasyon, ki lopital ke nou bezwen. Aprè sa, n ap genyen pou nou ale vè la konstitisyon. Men se two to. Radio Mega. Kilè manda prezidan ap bout senatè Senatus? 7 fevriye 2021, prezidan Jovenel pa prezidan ankò. Sa k fè sa? Paske atik 134.2 a trè klè, li di manda prezidan an kòmanse an 2016, 2016 plis 5 bay 2021, le prezidan Jovenel partira le 7 fevriye 2021. Pa paske se opozisyon k kouri dèyè l, men paske manda l fini. Manda l fini. Sèl atik ki te ka kouvri prezidan Jovenel an tan nòmal, se t ap atik 239 lwa elektoral la. Malerezman, prezidan Jovenel pase trè sou atik 239 lwa elektoral la. Pa konsekan, li ap pran wout li pou l antre lakay li 7 fevriye 2021. Kouman l pase trè sou li la? Non, li pase trè sou li paske lè ou aksepte ou di atik 239 la di kòman yon senatè eli. Li di pou kote k genyen 2 syèj ke eleksyon ap fèt pou yo, senatè eli a, li ap genyen pou li fè yon, pou li, alò, sou rezèv de latik 50.1, ok, ki di lè gen eleksyon k ap fèt nan pou 2 syèj nan menm departeman, sa ki fè plis vwa a, l ap gen yon manda k ap fini nan sizyèm ane l. E Prezidan Jovenel di li menm li pa dakò sa, l pase trè solid. Je constate la caducité. Moi, je remercie la qui vous parle. Je n'attends que le 6 février à minuit une pou mwen twite tou, m di ba peyi a pa gen prezidan. M wè moun k ap defann prezidan yo la, yo di prezidan te moute an 2017, yo di eleksyon an te anile, yo di yo pa dakò pou 1 an Privè a sot nan manda Jovenel la. Yo pale anpil wi. 50 an pou yo ba li. Non men e konstitisyon an ki bay dat senatè Senatus. 50 an pou yo ba li. Ok, ok. Radio Antouka, m ap gade sa avèk ou la, m ap tann jiskilè sa ka rive men m pa wè kote n ap rive la non. Non, le ciel est vraiment nuageux. Yon avni sonb pou peyi a, yon avni sonb, se sa w ap dekri la. Effectivement, le ciel est nuageux, latmosfè li vrèman pa bon. Donk fòk nou trè vijilan, fòk nou veye, paske nan dòmi, sa mesye sa bezwen regle, y ap regle l pandan pèp la ap dòmi. Dakò? Enhen. Ou mèt pale, senatè. Wi, wi, m di w sa wi. M di w pandan le moman de covid 19, n ap jere maladi a, y ap regle tout sa yo bezwen regle. Wi men m wè prezidan an fokis la sou eleksyon l e 18 me l di l gen 3 zan 3 mwa 11 jou e l gen pou l fè eleksyon la, m wè BINUH pale de refòm konstitisyonèl, BINUH pale de stabilite, m wè yo menm pwojte aki demokratik yo, fòk gen stabilite pou n fè eleksyon kredib, onèt, endepandant, mo yo bèl wi. Pa gen eleksyon k ka kredib ak prezidan Jovenel mon frère. Ok. Pa gen eleksyon k ka kredib ak prezidan Jovenel. Dabò prezidan Jovenel nan sa li fè master l, li fè doktora l pandan manda l la la, se nan le mensonge. Nou tout konnen l. Men kòman ou kapab fè kredi ak yon moun ki ofisyèlman chwazi pou l bay manti e ou pral regle yon bagay an sekrè avè l? Les élections en Haïti yo di se scrutin secret ke yo ye, pa vre? Men kòman ou ka al fè konfyans ak prezidan Jovenel nan nivo sa? Non. Mwen m panse jodi a nou gen yon bagay pou nou rezoud. On va droit vers le 7 février 2021. Mwen, mwen vle ke les forces vives de la nation nou patisipe nan jere aprè 7 février 2021 an. Pou se pa yon ti gwoup gagotè, ti gwoup vòlè ki vin met peyi a nan pi mal ke, nan sitiyasyon pi mal ke jan li ye la jodi a, nan vin plen pòch yo. Men pou omwen nou gen yon ajennda, nou konn kisa n pral fè aprè 7 fevriye 2021, pou omwen nan 2 zan, lè nou relanse nan 2 zan, nan 3 zan, nou konnen nou pati pou 25 an, kot peyi a pral viv yon stabilite, kot peyi a pral ale vè lekonomi, kot peyi a pral bay pitit li yo chans pou yo viv kòm moun. Mèsi bokou senatè Senatus. Nou te kontan fè ti pale sa avè w. Se yon plezi pou m te pale avèk ou. Bòn jounen, bon matinée. Senatè Jean Renel Senatus, medam, mesye, ansyen senatè Lwès, avèk li, jisteman, M t ap eseye gade kèk sitiyasyon la pou omwen, m pèmèt chak moun nèt, sitou de moun ki t ap trete de dosye. M pran senatè Senatus pou kesyon sa, m konnen l pale anpil sou kesyon jisteman e masi madi batay li mennen o nivo paleman ayisyen an. E m te pran senatè Latortue sou kesyon kat dèmalòg la, m konnen l fè anpil batay sou li. Ok, m panse la jisteman se 2 moun ki gen 2 sijè yo t ap trete, yo t ap trete o nivo sena ou yo t ap trete pou peyi a, pou nasyon an, pou leta a, ke dekrè sa li pale jisteman sou kesyon an.